Good morning or good afternoon, Israel. Good morning paske li 5è30, li pral 5è30. Mwen t ap travay sou website la, mwen te vle montre nou, li poko fini, li ka 65% fini, oubyen 70%, men li poko fini. So, mwen ta renmen montre nou, se la m travay sou li, e fini m verifye travay yo lè sou paj sa. E so, sa pou m chanje yo, m vin la pou m chanje yo. E sa m ta renmen wè m chanje yo, m vin la. Ok, so, ban m vin la pou nou ka wè sa m gentan fè yo. E si nou gen sijesyon, silvouplè, n a fè m konnen. E so, sa se premye paj lan. Li gen, m kwè, 10 paj, 2, 4, 6, 8, 9, 9 paj. So, sa se premye paj lan. Konpitè a tèlman cho, eskize m pou sa, li te sipoze fè sa la pou la, men li tèlman cho. So, sa se premye paj lan. Si nou gen sijesyon, n a fè mwen konnen, silvouplè. E mwen mete Ezekyèl 37 lan. Mwen mete Jenèz 1:29, mwen mete Jenèz 1:11, e kèlke foto tou. Mwen mete pwojè, n ap pale de pwojè yo an tou. So, sa, slide lan, sa yon egzanp kote nou pral mete non moun ki ban nou sipò yo, si yo vle. Nou mete non yo sou website lan. Sa se yon egzanp mwen mete, tankou, Frè Pòki, li rete Pòtoprens, oubyen, Sè Semi, Sè Frè Sime, li rete Florid, l ap kontribye chak mwa. Epi tou, lòt twazyèm nan, m kwè se pou Sè Semi. So, li slide. Sa slide li sèl li. M pa bezwen slide li. Se li sèl li ki slide chak 6 segonn. Men kounye a l pral slide ankò. L ap montre w Sè Semi. Ok. So, sa se paj, premye paj la. Ok, si nou vle chanje foto yo, nou ka ban m sijesyon pou mwen ka chanje yo pandan ke li 70% fini, li poko 100% fini. Mwen montre nou lòt paj yo, ban m klik la. Men filosofi, nou poko pran bon filosofi, m jis pran yon ide. M ap bezwen Frè Dominique oubyen Frè Siméis pou ede mwen avèk paj sa, pou nou di m ki jan de filosofi, oubyen menm pou tit lan ki anlè a la, nou ka di m kòman nou ta renmen wè sa. So, se sa m ap montre tout moun, pou tout moun ka kontribye, fason n ap fè website lan. Ou ka met yon foto dam ayisyen ka fè bonbon an, ka fè bonbon. Met yon foto sa nan background lan, lè fini mete filosofi nou an. Nou kwè nan pawòl ki nan Bib lan, bagay konsa. Nou ka chanje sa. Nou ka pòz videyo an tou pou nou ban m sijesyon pandan ke n ap gade paj yo. E tout moun an tou, pa sèlman Frè Siméis oubyen Frè Dominique oubyen Sè Semi, tout moun an tou. Sa se trip nou pral fè an Ayiti an. Ou ka wè, m gen pou m chanje sa paske li pa parèt tèlman klè. M ta renmen l parèt pi nwa oubyen pi ble. So, m pral chanje sa. Men li montre nou sa nou pral fè an Ayiti. Nou pral bay moun yo pawòl lan, nou pral empower moun yo, nou pral planifye, nou pral fè planifikasyon de economic development, devlopman yo. Nou ka ba yo manje tou. Si ke nou jwenn tout 30 000 dola, nou ka ba yo yon ti manje, oubyen si nou te ka jwenn plis ke sa n ap mande an, li t ap bon tou pou nou ka kòmanse fè pwojè sa. Men sa, kounye a la, m pral montre nou, sa se trip pou Ayiti an. Sa se paj sa. Li gen 9 paj an tou. So, sa se 9. Sa se nan twazyèm paj la m kwè li ye, trip la. Ok, so vrèman twazyèm paj la. Men pwojè yo, sa se paj pwojè yo, si nou gen sijesyon. Eskize kreyòl lan, li yon ti jan lou. E gen de mo ki difisil, men li pa tèlman mal, m kwè nou konprann. Eskize m pou sa. M gen pou m ranje sa, sa twò kole avèk tablo an. E Men tout pwojè yo. Nou gon pwojè radyo kominite, epi nou fèk gon pwojè ki fèk sot pale la, pandan ke Dominique t ap priye. Dominique t ap priye pou yon sè mwen, yon vrèman sè mwen, sè mwen ki soti nan san mwen. E Izrayèl, aktyèlman se Izrayèl ki vrèman sè mwen an. Men sè sa li soti nan san m, so Dominique t ap priye ansanm avèk li pou mwen. Sè a poko reveye, kounye a nou vin avèk lide sa, nou tout, aktyèlman frè Dok te vin avèk lide sa, n a fè yo konnen. E, ok, so Izrayèl leve kanpe, men anpil chay pa lou, se sa frè Dominique konn di nou. Men revèy la nou pral fè an, se li menm ki premye pwojè a. Aprè li, se nou pral fè jaden an, aprè li, nou pral fè, aktyèlman radyo an prèske fini tou, paske jan m konprann li an, li pa manke anpil lajan pou radyo an fin akonpli, pou nou ka bay moun yo pawòl lan chak jou nan radyo, epi tou pandan n ap bay moun nan pawòl lan nan radyo, petèt radyo a ka sipòte tèt li, paske moun yo ka peye pou emisyon, bagay sa yo, petèt, m pa konnen non, men lòt pwojè an tou. So, nou gen 4 pwojè, pwojè 1 ki pral rive, pwojè 2, pwojè 3, pwojè 4, ok? Epi m di yon ti pawòl de chak pwojè. So, silvouplè, m konnen m ap ale vit, men poze videyo an pou nou ka gade, pou nou ka ban m sijesyon. E sa se yo. Si nou gen lòt foto ide tou, nou ta renmen sa, m ap pran nenpòt ide nou voye pou mwen, pou mwen fè sa, pou nou tout fè sa, se pa pou mwen travay sou li, kòm se pou nou tout li ye. M pa vle ouvri paj sa, paske l pa gen anyen sou li. Well, alright, m gentan klik ladan wi la. Li poko gen anyen sou li. Se la ke n ap fè donasyon yo. Moun ki vle sipòte. Men pou moman sa, se GoFundMe n ap itilize. Men nou gen yon moman nou pral rive, nou p ap itilize GoFundMe, paske GoFundMe pral pran 3% nan lajan ke nou pral jwenn nan. Sa, se gala nou pral fè nan fiti an, lè ke pou nou ede, pou nou mande moun sipò, nou pral ba yo yon bèl plat manje, nou fè yon bèl fèt pou yo, pou nou raise money. So, nou pral, yo rele sa gala. So, nou pral fè sa. E m poko fini avèk sa, non. Pawòl sa yo, m poko fini avè yo. Se sa fè yo yon ti jan djanbo konsa. Men m gentan fèk mete bèl foto sa, foto sa yo, foto sa yo, m mete sa yo, yon bèl foto. E sa se paj ke nou gen pou nou planifye gala. E gala yo se yon bagay ki event li ye. Sa vle di tout moun ki sipòte nou, nou gen pou nou fè yon fèt pou yo, pou nou envite yo vin manje, vin pale, epi vin sipòte, vin sipòte. So nou gen pou nou fè sa. Sa, se paj yo, bon, m ale nan paj yo, pou mwen ka montre nou rès yo. Eskize m vrèman, paske konpitè a tèlman slow. Sa, si nou bezwen pran, ban nou kontak, tankou si nou bezwen kontakte nou, nou ka al nan paj sa. E sa se paj sa, li fini. Li fini. Paj sa, li vrèman fini 100%, except mwen pral chanje kèlke enfòmasyon, email, epi tou si Q&A lan tou, m sispèk m pral ajoute keksyon. Si nou panse de keksyon, ki keksyon nou ta renmen poze, fè m konnen keksyon yo. E, men fò nou konnen se de zafè de website la, de zafè de pwojè yo, poze keksyon yo, e, sou Vwa Izrayèl Leve Kanpe WhatsApp la, epi m ap ekri keksyon yo sou WhatsApp la. Si keksyon yo gen rapò avèk sa nou pral fè a. M di nou kenbe kontak ak nou sou website la, men nou ka kenbe kontak sou WhatsApp la tou. Ok, so paj sa se member only, sa vle di moun ki ap sipòte mouvman an sèl, moun kòmsi, moun ki lidè yo, m ka di nou, moun ki lidè yo. Se pou sa, se la nou pral mete kèlke bagay kòmsi pou nou pale, pou lidè yo pale. E se pa, m di pou nou, sa vle di Izrayèl. Se pa pou mwen pale non sèlman, mezanmi. Se pou mesye dam yo pale. Se pa pou mwen pale. E sa avèk sa, se la m pral mete tout keksyon yo. Tout keksyon yo. M pral mete sa yo sou paj sa. Wi, sa vle di la, keksyon yo, m deja mete kèlke keksyon deja. M deja mete keksyon sa yo. Men si nou gen lòt kesyon, m mande, can I send my support by app? Èske m ka voye sipò mwen an avèk yon app oubyen èske gen yon lòt fason pou mwen sipòte yon lòt pwojè? Ki pwojè? Èske m ka sipòte nenpòt pwojè? Wi, ou ka sipòte. Nou gen kat pwojè, ou ka sipòte nenpòt nan yo. Pwojè yo. So, sa se la nou pral mete kesyon. Si w gen kesyon, ou ka voye. Eben, m pa vle fè videyo an twò long. M ap kite nou, paske li 5 è 38 e mwen poko dòmi. So, ban m jis montre nou pwojè yo ankò, pou nou ka raple nou. Pa gen kras pwojè ke mesye yo, lè m di mesye yo, m pale de frè Siméis avèk frè Dominique, pa gen kras pwojè ke yo bliye. Yo toujou ap travay sou tout pwojè yo nèt ale, men se finansyèl opòtinite yo pa genyen podyab ki fè yo poko ka fini pwojè yo. Men mesye sa yo vrèman gen lanmou pou Izrayèl e yo ta renmen wè Izrayèl reveye e Izrayèl kòmanse monte sou tèt lan, paske Izrayèl se ke a li ye moman sa. E so sa yo se pwojè yo. Premye pwojè an, jiyè, dezyèm pwojè an, jaden. E sa vle di nenpòt ka vin dezyèm antre sa yo, men kòm se premye an, se premye sa, se sa n ap fokis sou li, se sa n ap fè atansyon de li menm. Okay, for the English individuals, thank you so much. I just wanted to show the website. It's in progress. It's not complete yet. I'm still working on it. Se la m vin travay sou li. So, mwen, m gade ki paj m te sipoze chanje kèk bagay. Wi, m ap sipoze chanje sa. Eskize m pou bri an, wi, paske li fè bri an, paske m pral travay sou li. Li gen defwa li fè bri, m pa konnen poukisa li fè bri an. Men mwen ta renmen, I would like to let you guys know ke the website is complete. So I just want to kind of give you guys a brief overview. If you have any questions or suggestions or something like that, you let me know. But meanwhile, m pral kontinye travay sou li. E shalom. Mèsi anpil. Thank you so much. And the Creator be with you. Shalom. It's 5:41 now, so I gotta get some sleep. Okay, Shalom Israel.